Hello, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Sa fè lontan mwen pa filme videyo nan chèn sa. Anpil, anpil, anpil tan. Se jis ke mwen wè nou manke vi, nou manke gade yo, paske m te panse nou t ap gade plis videyo sa yo, piske mwen kounye a mete tout sa ki gen rapò avèk bote apa. Men malgre sa m wè nou manke gade. Chèn sa poko janm ka monetize. Donk mwen plis fokis nan 2 chèn mwen yo ki monetize, paske nou konnen m bezwen ti lajan tou. Donk ede m gade videyo sa yo anpil. Plis ou gade videyo m nan, ou ka gade l 10 fwa, 20 fwa, 30 fwa, 40 fwa, 50 fwa, se plis m ap gen chans pou m kapab monetize l. M nan mwatye kantite minit vi mwen bezwen pou m kapab monetize l. Donk ede m fè sa, epi m ap kapab plis aktif, mete plis videyo pou ou, paske m konnen ou enterese a videyo sa yo. Dayè anpil nan nou se konsa nou te konnen. Jodi a mwen pral pale nou de erè ou fè avèk po w, espesyalman po vizaj ou, ki ka anpeche w gen yon bèl po, menm jan ansanm avèk mwen, ki ka anpeche w gen yon bèl po, ki ka fè w ride pi vit, epi ki ka fè w santi w enkomòd, ou pa alèz avèk po w, ou gen pwoblèm a po w, eksetera. Tout sa w konnen ki ka rive w, ki ka fè w gen akne, ki ka fè w genyen dèmatitis, anpil, anpil lòt bagay. Donk premye erè a, pou m pa rete twòp, se eksfolye po w twòp. E si w pa konn sa eksfolyasyon ye, se menm jan avèk gomaj, eksfolye, gomaj, se menm sinonim. Se itilize bagay pou kapab retire kras nan vizaj ou, keseswa twal ou fwote pou benyen, keseswa pwodui eksfolyan oubyen nenpòt sa w ap eksfolye vizaj ou avèk li an. Itilize l twòp. Ou vin ap fè po w vin sansib, ou vin ap chanje pH po w. E nenpòt ti bagay kounye a kapab fè w gen bouton paske po an pa genyen kouch baryè sa l bezwen espesyalman pou kapab pwoteje l. Menm sa ramne nou a dezyèm pwen an ki se itilize pwodui dekapan an plen solèy. Mwen konnen anpil moun fè sa, lè y ap fè grimèl lan yo mete pwodui an, fè grimèl la an swa pa bon, men anplis si w ap mete l epi w ap pran solèy ansanm avèk li, se terib. Donk m ap pale w nan ka ou itilize ti pwodui kòmsi ti sitwon, ti savon ki gen sitwon, jis pou kapab netwaye po an. Sa pa vle di w ap fè grimèl, ou jis ap kenbe po an clean. E lè w itilize yo, ou pa dwe pran solèy, des acides naturels ki toutafè sen kapab nefas pou ou, kapab toksik pou ou si w itilize yo lajounen. Li favorab ou itilize yo lèswa, konsa ou kapab dòmi ansanm avèk yo, yo fè efè an demen maten ou lave vizaj ou, ou pa pran kontak ansanm avèk solèy la. Paske lè w pran solèy ansanm avèk pwodui eklèsisan natirèl ou pa, yo kapab ajoute nan risk pou kapab gen kansè, konsa tou yo kapab nwasi po w pi fasil, fè w gen yon pakèt bagay nwa ki petèt se pa sa ke w ta anvi genyen, m panse. Apre sa, dezyèm, twazyèm erè ou fè, se pase twòp tan nan solèy san yon pwoteksyon solè. Nòmalman, ou sipoze itilize pwoteksyon solè tout tan, vò si w pral nan solèy. Gen moun k al nan lanmè, yo fè jounen ap benyen nan lanmè, yo pa janm mete yon pwoteksyon solè. Ou gen risk a pran kansè, ou gen risk a abime po w, ou gen risk a vyeyi twò vit, donk fè trè atansyon. E ou gen risk a nwasi vizaj ou oubyen po w twò vit. Katriyèm pwen ki enpòtan, se pase krèm anpil tan apre w fin benyen. Lè w fin lave vizaj ou oubyen w fin benyen, ou sipoze pase krèm nan toutswit pandan po w toujou imid. E pa sou po sèk la pou w kouri pase krèm nan. Dayè, lè krèm nan rankontre avèk dlo an, li fonksyone pi byen, ok. Se sa fè lè w al nan spa yo, se sou vizaj imid nou pase krèm yo, oubyen lè w al nan konsiltoryo, e nan lopital kèlkonk, se sou vizaj imid yo pase krèm yo. Donk, trè, trè, trè atansyon ansanm avèk sa. Pa kouri pase krèm nan avèk po tou sèch. Krèm nan bezwen yon ti idratasyon, imektasyon agwa, dlo, pou l kapab fè pi gwo efè. Genyen senkyèm pwen an ki se pa demakiye anvan w dòmi. Anpil moun renmen fè sa lè yo fatige annik antre yo dòmi, yo di, m a demakiye demen. Humm. Lè w dòmi avèk makiyaj, ou pa kite po w respire. Yon erè moun yo renmen fè se makiye sou makiye. Yo fin met fon de ten an la vè 7 è di maten y al travay. Pandan jounen an yo remete fon de ten an konsa yo pa demakiye ni netwaye vizaj yo. M konseye w achte yon bon makiyaj ki kenbe w, ki dire w, tan pou w ap mete, remete, remete tout tan, ok. Si w vle makiye vrèman, fè l byen. Si w pa vle makiye, rete menm jan avè m, avèk vizaj mwen san anyen. Donk l ap vrèman mye pou ou. E si ou pa anvi fè sa, se byen. Donk, e pa makiye sou makiye. Netwaye vizaj ou, pran bon ijyèn, imekte l ankò, idrate l, aprè ou rekòmanse avèk makiyaj. M konnen se anpil travay. Li yon ti jan raz men se po w, se paspò w, lè moun wè w se sa yo wè, yo pa wè pèsonalite w, yo pa wè sa w ap panse nan lespri w, yo wè kijan vizaj ou prezante, se sa ki enterese yo, jiskaske yo vin konn ou plis. Sizyèm pwen ki yon pwoblèm tou, se lave vizaj ou twòp. Gen moun yo lave vizaj yo 3 fwa pa jou. Maksimòm fwa ou ka netwaye vizaj ou se 2 fwa pa jou. Donk evite lave vizaj ou twòp, sitou si w se yon moun ki soufri akne. E evite sa, li pa bon pou ou ditou, w ap chanje pH po w, ou ka aple a gen plis akne, plis grès. Le pli souvan m konn wè sa nan ka moun ki gen anpil grès nan vizaj yo, yo panse plis yo gen grès, e plis pou yo lave vizaj yo, e poutan se plis y ap lave vizaj yo e plis y ap gen grès. Donk, se tout à fait le contraire. Donk fè trè atansyon, lave vizaj ou le strict nécessaire 2 fwa pa jou, se largement suffisant epi vwala. Donk vwala, la mwen pataje ansanm avèk ou 6 pwen ki enpòtan pou ou, pou ka konnen pou po w. Gen lòt ankò, m ap pataje pou nou au fil du temps. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w, pou yo kapab rantre nan fanmiy sa epi pou m kapab genyen kantite de vi ke mwen bezwen pou mwen kapab monetize chèn sa. Mwen voye anpil bizou pou nou, n ap ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!